M poko ka malad. M poko ka malad. Mwen gen twòp moun sou kont mwen. M poko ka malad. Jodi a, mwen vini avèk yon resèt natirèl pou moun ki pa gen dòmi nan nwit. Èske w te konnen yon moun ki pa gen dòmi nan nwit, ou p ap viv lontan sou tè sa? Ebyen, mwen vini avèk yon resèt mirak pou ou. Ou konn sèl sa m ap mande nou, abòne, pataje, kite yon like! Lè ou fè sa, ou ban m plis ankourajman pou m vini avèk plis resèt natirèl pou ou. Ban m fè yon ti tripotay. Mwa pase, te gen yon moun ki te mennen yon moun devan pòt mwen pou l te vin chache yon remèd. Lè m gade nan machin nan, m gade maladi a, m wè sa se te yon moun mouri. Yo pa t gen ase de kòb pou yo te peye m pou remèd la. Yo te vin avèk yon bon zanmi yo m rekonèt. Li pran reskonsablite m ba l remèd la. Maten an m gade, m wè menm machin nan devan pòt mwen. Kounye a m konnen se vini yo pral di m, monchè remèd ou a pa bon pou remèd mwen kòb la. Manzè fè m konnen moun nan tèlman pa pi mal, li menm li pa prale san boutèy pa l la. Mezanmi, si moun fot mayèz Florida te konnen ki mirak ki te gen nan tout glwa pou Bondye, m pa t ap gen kote devan pòt mwen. Men m ap tou pwofite okazyon sa pou m voye yon gwo salitasyon pou moun Indiana. Ke Bondye beni estate sa. Y achte anpil remèd nan men m. Jean André Maurice! Ou avè m depi nan kòmansman. Ou se sèl moun ki pa janm pa like yon videyo pou mwen, pa janm pa pataje yon videyo pou mwen. Ke Bondye beni w. Ebyen, men kòman ou prale prepare resèt sa. W ap bezwen pran yon pòm vèt. Eyy! Alo? Non, non, m pap ka pran apèl ou kounya non. Ki pwoblèm ou? Ou gon pwoblèm somèy ou pa ka dòmi leswa? Ebyen pase nan YouTube non. Tout glwa pou Bondye. On remèd somèy m pral mete la. Adye mesye wi kòmsi moun nan te konnen sa m ta pral regle a. W ap bezwen yon pòm mi, w ap lave l, w ap rache l pa ti moso, w ap mete l bouyi nan yon dlo. W ap pran 3 fèy kowosòl, w ap mete avè l. W ap pran 2 bwa kanèl oubyen yon bwa, w ap mete bouyi avè l. Lè l fin bouyi pou 10 minit, mete yon bon ti dlo ladan li pou w ka jwenn yon bon ti valè. W ap pran 2 kiyè siwo myèl, w ap plen yon tas, w ap bwè l. Ou kapab fè te sa maten e swa, inèdtan sitou anvan w dòmi leswa. L ap bon pou ou anpil wi. Gen moun ki te konnen l, gen moun ki pa t konnen l. Ou menm ki gen yon timoun, lè l rete dèyè kay li pike l tchik! Epi leswa l manje dan. Jis pran yon ti ponyen fèy siman kontra ki pa anpil. Mete l bouyi avèk yon po sitwon vèt. Mete yon grenn lay ladan l. Lè l fin bouyi, mete yon ti moso zonyon wouj ladan l. W a vin ban m nouvèl la lèzveni lè peti zanfan.